Jodi a se samdi e semèn nan te vrèman difisil pou tout moun e sou tout pwen. E jodi a la, mwen pote yon mesaj pou nou. Nou konnen ke. Albee made that track. W ap navige sou yon rezo, w ap tann yon fwent gen lè lib. Ou vle lave je w nan yon live, ebyen just branche Kimberly. Men bon zen ti baay so high. Epi son show edikatif tèt frèt w ap jwenn ti baay sosyal. Branchez Shining Show tous les mercredis et samedis vers les 5h PM sur la plateforme Facebook de Don Dodo Live. Shining Show, Shining Show, Shining Show avec Kimberly. Shining Show, Shining Show, Shining Show avec Kimberly. Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de a ki lè w ap gade live sa. Mwen se Falèz Kimberly Bianca, prezantatris Shining Show, ki son show ki difize tout chak mèkredi avèk chak samdi apati de 5 è. Jan m renmen di l, show a li posib gras avèk yon seri de moun paske se yo menm ki mete men nan pat la d'une manière ou d'une autre ki rann show a li posib. Premyèman, n ap di Dye mèsi paske san Dye pa t ap genyen souf, pa t ap gen lavi, pa t ap gen oksijèn pou n te kapab la. E un grand merci à Fernando Estimé ki se backup nou, ki se PDG nou tou, ki ap bay nou gwo sipò nan Shining e gras avèk teknisyen nou yo ki la jodi a, ki vin ansanm, k ap pote yon bèl show pou nou. Nou genyen Dalens ki avè m nan studio a, nou genyen Jacqueline k ap asire bon dewoulman show a. E jodi a, se yon emisyon ki toutafè espesyal, ki sòti de lòdinè, e nou deja konn rezon an. Nou pral fon ti pale avèk ou sou sa ke ou ta sipoze fè nan moman an, ta pote kèlke konsèy pou ou, paske nou konnen depi ou vin la, ou vin tande yon mesaj, ou vin pran yon konsèy, ou vin tande avi lòt moun sou yon seri de sijè, ou vin pran sijesyon, ou vin anbeli, ou vin pran yon ekip, yon ekip, yon ekip nouvèl. Donk, jodi a, se yon emisyon toutafè espesyal, nou pote yon mesaj lanmou pou chak grenn Ayisyen. Nou pote yon mesaj lanmou pou chak konfrè, pou chak sè ke nou genyen. Donk, san pli tade, n ap pran yon poz avèk Jacqueline ki pral asire sa pou nou. N ap pran yon poz epi n ap tounen talè pou avèk emisyon espesyal sa. Rete la. Albee made that track. W ap navige sou yon rezo, w ap tann yon fwent gen lè lib. Ou vle lave je w nan yon live, ebyen just branche Kimberly. Men bon zen ti baay so high. Epi son show edikatif tèt frèt w ap jwenn ti baay sosyal. Branchez Shining Show tous les mercredis et samedis vers les 5h PM sur la plateforme Facebook de Don Dodo Live. Shining Show, Shining Show, Shining Show avec Kimberly. Shining Show, Shining Show, Shining Show avec Kimberly. Ok, nou retounen, nou retounen, e jan m sot di talè a, nou pote yon mesaj lanmou pou chak grenn Ayisyen, nou pote yon seri de konsèy pou ou, paske nan moman an nou bezwen sa. E pou m kòmanse, jodi a se samdi, e semèn nan te vrèman difisil pou tout moun, e sou tout pwen. E jodi a la, mwen pote yon mesaj pou nou. Nou konnen ke nan moman ke n ap pale a la, premye òm repiblik la, li mouri. E sa vrèman choke nou, sa vrèman ba nou anpil pwoblèm. Sa ki te lakoz ke mèkredi dènye, Shining Show pa t ka fèt. Men jodi a, nou te pran yon angajman. Staff Shining Show la te pran yon angajman Li te di ke chak mèkredi avèk chak samdi, l ap pote Shining Show pou ou. L ap pote yon mesaj pou ou, l ap pote yon konsèy pou ou. Ebyen, nou chwazi onore pwomès sa a. Men sepandan, mèkredi an, li te vrèman difisil pou nou te difize show a. Sa vrèman fè nou mal sa k pase a, paske antank Ayisyen, antanke jèn k ap evolye nan peyi a, nou tris, nou strese, nou fristre tou, nou chaje emosyon, nou chaje bagay k ap pase anndan nou ke nou pa vrèman ka pale. Men jodi a, kite m di w, mwen remake ke lavi vin kout. De jou an jou, lavi vin pi kout. Ou gen dwa sòti ou pa rantre, ou gen dwa dòmi ou pa leve. Mwen vin di w nan okazyon sa a pou pwofite di chak grenn moun ki nan antouraj ou, chak grenn moun ke w ap fonksyone ansanm avè yo, chak moun ke ou te konn pale ansanm avè yo, ki ou te gen yon relasyon pwofesyonèl, amikal. Mwen konnen ke nou pa vrèman fò nan deklare lanmou nou. Mwen konnen nou pa vrèman fò nan deklare santiman. Nou pa vrèman alèz pou nou pale, pou nou di kisa k sou kè nou. Men, m panse ke nan moman sa a, se moman pou n fokis sou tèt nou, pou n fokis sou moun ki nan antouraj nou. Bon, jodi a m ta sipoze vini, m ap pale de atis, m te sipoze vini, m ap prezante nou yon jèn atis, kèlkeswa domèn li te ye a, paske se te sa m te di. Men, m pa t ap ka kite okazyon an pase pou m pa fè nou konprann yon seri de bagay. M pa t ap kite okazyon an pase pou m pa mete kèlke pwen sou kèlke i. Paske moman an li difisil. E chak moun ap viv li on fason. Chak moun wè bagay yo on jan. Ebyen, mwen vin di w jodi a pou w aprann gen plis tolerans anvè moun ki bò kote w la. Se pa paske on moun te renmen entèl on lòt moun pa renmen l ki vle di ke nou pa ka diskite pou sa. Se pa paske on moun te renmen entèl on lòt moun pa renmen l ki vle di ke nou tou pa ka zanmi, nou tou pa ka pale. Non. Mwen vin di w jodi a, aprann tande moun, aprann kiltive tolerans lakay ou, paske se sa k ap pèmèt ou, k ap pèmèt ou viv pi byen. Oke, m konnen nou strese, oke, mwen konnen ke nan moman an la, lespri nou pa vrèman la. Men m panse ke voye je sou sila ki bò kote w la. Voye je sou moun sa ki nan antouraj ou chak jou. Gen moun mwen konnen ke yo pa janm ekri moun. Men m panse ke lè sa li pa lè pou w ap pou kòmsi pou w ap fè egoyis, li pa lè pou w ap fè kapris, sou pretèks ke si m ekri entèl, li pral twouve ke li twò bagay. Non. Li se lè pou ou menm, ou fokis sou tèt ou. Ou di ke, nan jan m ye la, men kiyès mwen ye. Nan jan m ye la, men kisa m vle. E m p ap ka fè anyen si m pa, jodi an, nou bezwen konn sa. Nou bezwen moun ki pou tande nou. Nou bezwen moun ki pou ap, nou bezwen zepòl pou nou kriye. Nou bezwen moun ki pou ap konsole nou. Nou bezwen moun ki pou lonje yon mouchwa pou nou, ki pou siye dlo nan je nou. Paske sa k ap pase a, li frape nou tout. Li fristran tou. E kèlkeswa jan sa ye, nou gentan la, nou la nèt. Nou pa ka evite sa k pral pase yo, byen ke nou pa konnen yo tou. Men, m panse ke ann fon ti kite pati egoyis la de kote. Ann fon ti kite kapris yo de kote. Ann fon voye je sou sila ki bò kote nou yo. Ann aprann di yo ke yo renmen yo. Nou pran, laplipa dè fwa, nou konn di yon moun li enpòtan pou nou, se lè anivèsè li, ou ankò lè fèt dè mè, lè fèt dè pè, bon, nan okazyon espesyal. Men, m sonje m te di sa dènyeman, sou stati WhatsApp mwen, pa di m pridan paske pridans lan, nou pa wè kijan nou pral, kijan moun pral pridan. Men, di moun ki bò kote w la w renmen l pito, paske w pa konn kilè w ap wè l ankò. Sa p ap koute w anyen si w pa gade telefòn ou, ou ekri yon mesaj, ou bay yon moun yon konsèy. Paske, chak moun ki la, yo gon fason y ap viv strès yo. Gen moun ki bezwen se trip pou y al trip, gen moun se bwè pou y al bwè, gen moun se fimen pou yo fimen, gen moun tou se kriye pou l kriye, gen moun tou se pou kò l pou l rete. Men nan moman sa, solitid pa vrèman yon bon bagay. Poukisa? Paske lè w sèl, se lè sa tout sa kòmsi ki kache anndan w ap travèse w. Lè w sèl, se lè sa ou santi ke ou pi vid. Ou pa gen moun pou pale, ou pa gen moun pou di anyen, pou di anyen. Men, chèche yon moun, chèche yon zanmi, chèche yon fanmi, ekri fanmi nou yo, ekri zanmi nou yo, di yo, di yo, di yo, di yo ke w renmen yo, ekri fanmi w, di yo ke w apresye avèk yo, ekri moun ki nan antouraj ou, moun ou wè k ap fè yon bon travay, yon moun ou apresye, yon moun ou apresye ke l pa t konn sa, yon moun ou renmen ke l pa t konn sa. Aprann, aprann di kisa k sou kè w nan moman an. Aprann, aprann renmen moun, aprann tolere moun, aprann pou nou pasyan avèk moun ki nan antouraj nou. Pafwa, bon, kòmsi nou tèlman ap viv yon seri de bagay, bagay yo tèlman depase nou, nou konn rete n ap pale avèk yon moun, moun nan rete li sote nou. Men sepandan, kòmsi li ou pa merite sote a. Men se pa fòt li. Se paske li yon ti jan strese. Se paske li yon ti jan pèdi. Se paske anndan l vid. Mwen konnen ke èd sikolojik yo kòmsi yo vrèman difisil nan moman. Men m panse ke si nou pale plis, m panse ke si nou eksprime sa k ap pase anndan nou yo, l ap pi bon. Dabitid, jodi a m te sipoze vin pale de atis yo. Men nou gon mesaj pou yo. Nou konnen deja atis yo la pou yo pwodui. Yo la pou yo konseye, yo la pou yo fè parèt on ta de emosyon. Ebyen, nou remake ke gen anpil atis ki fè sa, e gen tou ki ret nan silans yo. Nou pa kont yo paske yo ret nan silans. Men kite m di w, lè w se yon jèn atis, kit ou koni ou pa, ou menm ki se yon jèn atis k ap tande m, ou menm ki se yon jèn ekriven, yon jèn dansè, yon jèn dansèz, yon jèn slamè, yon pent, kèlkeswa nan domèn w ap evolye a, ou oblije pale, ou oblije paske ou gen moun k ap swiv ou. Ou pa panse ke paske ou pa gen anpil moun ki rekonèt talan w, men kite m di w, fòk ou pwodui nan moman sa yo. Pwodui sa ou santi k ap degaje anndan w lan. Fòk ou pwodui sa ou panse ke k ap ka pèmèt sosyete nou an avanse. Donk nan moman an la, nou chak ki la, nou enpòtan. Nou chak ki la, nou se yon pyon anndan sèk sa. Nou chak ki la, nou gen yon bagay ke nou kapab fè. Nou chak ki la, nou gen yon enpòtans kapital nan lavi yon moun. Nou chak ki la tou, nou genyen de bagay ke nou ka di ki kapab pèmèt yon moun rekonfòte. Silvouplè, paske m ap gade kòmsi sou Facebook la, depi yon moun di yon bagay nou kouri reponn, depi yon moun di yon bagay nou sote moun nan, sepandan, chak moun ap eseye degaje sa k ap pase anndan yo yon fason. Se poutèt sa m sot mande nou pou nou aprann pi toleran. Se poutèt sa m sot mande nou tou pou nou sipòte moun ki bò kote nou, sipòte moun ki nan antouraj nou. Gen bagay ou wè yon moun di, li gen dwa deranje w, se vre. Men reponn li p ap itil anyen non, paske chak moun lib pou yo panse sa yo vle. Chak moun lib pou yo di sa yo vle. Pa kont on moun paske li pa gen menm opinyon ansanm avè w. Pa kont on moun paske li pa dakò sou sa w panse, li pa dakò sou sa w di. Men pito aprann konn poukisa se sa l renmen. Aprann konn poukisa se sa li chwazi. Olye pou n ap fè diskisyon, olye pou n ap chèche la ptit bèt kote ke pa genyen. So, nou konnen moman yo difisil anpil. E tankou anpil moun ap ekri m k ap di m ke Kimberly, sa k ap pase, sitou mèkredi, anpil moun ekri m, anpil moun rele m di m Kimberly, sa k ap fèt, Kimberly, kòman Shani prale kounye a, Kimberly, kisa w panse w ka fè, Kimberly, kijan w konprann bagay yo. Kite m di w, Kimberly se yon èt imen, menm jan ansanm avè w. Sèt mwen gen dwa, sèt mwen jwenn yon mikwo, mwen jwenn yon kominote pou m fè pase dè avi piblik e pou m fè avi pa m pase. Mwen se yon èt imen menm jan ansanm avè nou, mwen choke menm jan ansanm avè nou, mwen strese menm jan ansanm avè nou. Donk, Shining Show, jan m te di talè a, ap toujou la pou nou. N ap fè du mieux que nou kapab pou nou toujou la. E yon lòt bagay ankò nan konsèy, paske m te di nou ke jodi a m te sipoze vini avèk atis ap pale, men avan ke nou pran atis yo, avan ke nou fè vwa yo pase, li enpòtan pou nou fè yon chita. Li enpòtan pou nou pran rekil. Li enpòtan pou nou kòmanse panse seryezman a kisa nou pral fè. Li enpòtan pou nou kòmanse panse seryezman ak avni nou. E kite m di w, onètman, avèk tout kè m, ak tout senserite ke m gen lakay mwen, m ap di w sa jodi a, lari a li vrèman pyeje. So, silvouplè, a tout zanmi Shining yo, pran kontwòl sa n ap di. Pa kite emosyon mennen nou ale. Pa kite kòlè pote nou ale. Paske sa k ap fèt la, li deranje moun. Ok? Donk, silvouplè, a tout zanmi Shining yo, pran kontwòl nou. Poze nou, poze san nou pou nou kapab aji. Poze san nou pou nou kapab reyaji. E erezman pou nou, jodi a, se Apwon Final. So, pandan ke nou strese an, mwen envite tout moun, paske m gentan konnen nou pral fè l deja. Enjoy nou pita, e silvouplè, kèlkeswa moun ki genyen an, kèlkeswa sa k pase jodi a, so chak moun gen pou l rejwi. Kit se ekip advès la ki genyen, so ap gen moun k ap pèdi, ap gen moun k ap genyen. So silvouplè, kontwole emosyon nou, kontwole sa k ap sot nan bouch nou, kontwole sa n ap fè tou. Paske bagay yo vrèman difisil, se youn veye je sou lòt, se youn pwoteje lòt, se youn kore lòt, ok? Paske mwen p ap ka avanse pou kò m, ou menm tou ou p ap ka avanse pou kò w. Si m pa voye je sou ou, si m konnen la gon falèz, m pa di w la gon falèz, so ou tonbe, pi devan, gen dwa gon lòt bagay k ap tann mwen, men etandone ke m pa t fè sa pou ou, m gen dwa pa jwenn moun ki fè sa pou mwen. So, pwoteje tèt nou, pwoteje moun ki nan anviwònman nou, pwoteje moun ki nan antouraj nou. Epi, yon dènye fwa ankò, di moun ki bò kote nou an kisa nou santi. On moun ou wè k ap fè yon bon travay, felisite l. E mwen envite nou anba live la. On moun ou konnen ou renmen l, on moun ou konnen ou apresye sa l ap fè a, ou mèt tag li anba live la, di l ke ou renmen travay ke l ap fè a, di l ke ou renmen moun ke l ye a, di l konsa ke li rive sou ou, di l ke ou renmen enèji ke l ap degaje a. Paske anpil fwa, anpil fwa nou gon seri de mo ki pa janm pwononse e ki te kapab chanje yon sitiyasyon. Aprann di sa nou vle. Aprann di sa nou santi, men sitou avèk tanperans. Sitou avèk moderasyon. Pa lage pawòl yo bridsoukout. Avan w di yon bagay, gade pou wè èske li p ap choke yon lòt moun. Gade pou wè èske li p ap deranje yon lòt moun. Paske nou bezwen sa nan moman an. E nou konnen deja se l'union fait la force ke li ye. So se ini pou nou ini nou. Se tèt ansanm pou nou genyen nan moman an. Se pa paske frè m nan gon bagay ke m pa genyen pou m ap rayi l pou sa. Nan moman an se tèt ansanm li ye. Nan moman an se l'union ke li ye. Nan moman an se veye je sou lòt. Nan moman an se ban m le bra m ap ba w le bra. Nan moman an se ede pou m ap ede on moun avanse. Nan moman an tou se ede pou m ap ede on lòt ki pa genyen. So ou menm ki konnen ou gen yon talan, ou menm ki konnen ou gen yon kapasite pou fè tande vwa ou, ou menm tou ou konnen ke ou gen de bagay ki enpòtan k ap ede yon lòt avanse ou ta renmen di, se moman sa pou di l. Ou menm ki gen mesaj ou ta renmen fè pase, se moman sa pou fè pase l, paske nou rive nan yon limit, se mwen k pou ede moun ki bò kote m nan. Se moun ki bò kote m nan ki pou ede m. Paske nou youn pa pafè. Nou chak ki la, nou chak ki la, nou gen bagay ke n fè ke n pa twò fyè pou nou pale de li. Nou chak ki la, nou gen yon pase, nou gen bagay ke n te fè nan pase nou, ke n pa twò fyè pou nou pale de li. Men nan moman nou pa fokis sou sa. Nan moman n ap fokis sou prezan nou, e n ap fokis sou fiti nou. N ap fokis sou sa nou ta renmen fè e sou sa n ap fè nan moman an. Donk se sa ki pi enpòtan. Ok? Anpil moun te gentan di m ke Kimberly t ap enpòtan si w fè yon mesaj pase. Ebyen jodi a se mesaj lanmou sa ke m te pote pou nou. Se mesaj sipòte sa ke m te pote pou nou paske m t ap twouve ke li anòmal si mwen kite okazyon an pase pou m pa di nou kisa m santi, pou m pa di nou kisa k sou kè m. Nou konnen deja Kimberly se yon moun ki trè ouvè, Kimberly se yon moun ki trè nice, ki trè cool. So, nou konnen deja, mwen renmen nou anpil. Anpil, anpil, anpil. E si nou pa t la, pa t ap gen Shining Show. Si nou pa t la, pa t ap gen kouraj pou m avanse pi devan. E m ap pwofite okazyon pou m di chak grenn moun mèsi. Mèsi paske nan moman difisil sa yo, nou ekri m, nou rele m pou n pran nouvèl mwen. Mèsi nan moman difisil sa yo, n ap mande kijan Shining ap ye, kisa Shining pral fè. Mèsi paske nou panse a show a, nou panse a tout staff la, nou di w mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi enfiniman. Pa bliye ke Paske Kimberly renmen nou anpil, anpil, anpil. E n ap travay, staff Shining Show la ap travay mèkredi pwochen pou l pote yon show ki pi nice pou ou. Je vous dis merci et encore une fois mwen renmen nou anpil. Nou sou kè m, nou sou kè staff la, pwoteje tèt nou, pwoteje moun ki nan anviwònman nou. Pa bliye ke kowonaviris nan lari. Silvouplè, mache avèk mask nou. Jodi a ap gen mach, pita ap gen mach. So, silvouplè, m konnen n ap nan foul, se quelque chose ki inevitab. N ap nan foul, donk silvouplè, nou ka fon jan nou pote ti mask la. Lè n ap rele anmwe yo, nou ka rele anmwe la anba mask la. Byen ke kòmsi li ap parèt jan biza, men kowona li la, lave men nou, evite, toujou pwoteje tèt nou, pwoteje moun ki nan antouraj, paske lè m pwoteje tèt mwen, m pwoteje moun ki nan antouraj mwen tou. So, mwen te kontan la ansanm avè nou. Randevou mèkredi pwochen avèk yon jèn atis, yon jèn ekriven, yon jèn powèt, je sais pas, nenpòt sa, nenpòt moun li ye a. N ap pote yon pi bèl show pou ou. Sur ce, je vous dis au revoir et à bientôt. Mèsi paske n te la e pa bliye pataje lanmou bò kote nou, pataje lanmou avèk moun ki nan antouraj nou. Merci beaucoup. Balby made that track. W ap navige sou yon rezo, w ap tann yon fwent gen lè lib, ou vle lave je w nan yon live.